Sa k regle menm nan di man? Ann poze frè. Wè w distrè nan telefòn, ou bliye si m kanpe bò kote w menm. Non, ou konnen ak yon ti lady m ap text la menm. Ah, m pa tès ak lady. Oh, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt Didi? Non, non. Oh, m pa wè menm non menm. Ah, nou la, nou poze menm. E miche, zanmi w? Ale, miche. Yo, sa w konnen frè? Ou konnen chak tankou yon bagay ki rive m, m toujou di w li. Ou konprann? Lè m fè yon bagay, m toujou di w li. Menm kaka m ap kaka, m toujou di w li. M konprann. A monchè, konsa nou tip. Ou konprann? Sa vle di, yo! Wala, yè swa m byen pase. Esplike m non. Ou konnen, ou konnen ti dam, non? Ou pa konnen, ou pa konnen. Pase plizyè m gen. Yo! Yo, m tèlman kenbe ti dam lan. M fann li ak kòk. E kòman li rele menm? Woy, m bliye non l wi. Naylove! Naylove li rele. Yo! Sa miche ap di la? Bon, m ap esplike w yon bagay epi kounya la. Yo! Yo, m ba w yon dènye bat chat. Woy! Sa gen nan kò w nèg? Kòman? M pa di sa miche di menm, depi m ap esplike yon bagay, y ap di sa m gen nan kò m. Sa m gen nan kò m. Yo, byen vle, byen vle ak ou menm. M zap. M ap di se detay. Yo! Men frè fanm nan kote l ye wi nèg? Kaka k pral voye. Ou mèt fin pale nèg. Mwen m ap tande ou mèt fin pale. E pa mwen m ta di non. Ou mèt fin pale. Se yon timoun li ye, yon timoun li ye. Timoun miche ba.